Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò, mwen retounen pou yon lòt videyo. Nan videyo sa, nou pote pou ou yon resèt trè espesyal pou moun ki fè maladi kolestewòl. Nou konnen ke se yon maladi ki trè komen nan dènye jou sa yo. Ebyen, nou pote yon te pou ou. Pou nou fè te sa, nou ap bezwen yon ti moso jenjanm. Nou ap bezwen tou 2 grenn lay. Nou ap bezwen yon ti poud safran, oubyen ou kapab itilize safran fre tou. E m ap tou pwofite okazyon sa pou m pale nou de yon plant ki trè trè bon, ki trè trè enpòtan, ke nou rele reglis. Sa ke nou ap gade la, li se rasin plant sa ke nou rele reglis. Se yon plant ki trè bon ke yo souvan itilize pou moun ki gen tous, pou moun ki gen pwoblèm estoma. Kounye a la, sa ke mwen pral fè, mwen pral rape yon ti moso nan jenjanm mwen an. Mwen ap rape yon ti moso ladan li. Si ou vle tou, ou kapab rache li tou. Epi apre, mwen pral rape lay mwen yo. Mwen ap rape yo, mwen ap mele yo avèk jenjanm lan. Plant sa ki rele reglis la, li se yon plant dorijin azyatik e yo konn souvan fwa jwenn li tou nan sid Ewop. Se yon plant medisinal ke yo itilize pou plizyè maladi. Se yon plant ki trè trè bon. Kounye a la, kòm nou kapab wè, mwen gentan fin rape engredyan mwen yo, kounye a la mwen ajoute yo nan yon vè. Kounye a la mwen ap pran reglis mwen an. E pati ke yo plis itilize nan plant sa, li se rasin nan. Donk, sa ke nou ap gade la, li pa fèy yo, li se rasin reglis la. Mwen ap ajoute yon kiyè sou lòt engredyan mwen yo. Kounye a la, mwen ap ajoute yon demi kiyè safran nan melanj mwen an tou. Epi mwen gen yon dlo ke mwen te bouyi, kounye a la mwen ap ajoute dlo a sou engredyan sa yo tou cho. Mwen ap ajoute dlo a tou cho sou engredyan sa yo. Epi mwen ap fè yon ti brase li, epi apre sa mwen ap kite li repoze pandan yon 5 a 10 minit. Epi mwen pral koule li pou m kapab retire ma yo. Te sa ou kapab fè li, ou kapab bwè li 2 a 3 fwa pa semèn. E yon lòt bagay ki enpòtan, si ou soufri maladi tansyon, ou p ap kapab konsome te sa. E ni tou si ou ansent, te sa li menm li pa pou ou. Jodi a se te ti resèt sa ke m te pote pou nou. Nou konnen ke se toujou avèk yon plezi, avèk yon kontantman pou m pataje ti resèt sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a. Lè w pataje videyo a konsa, ou kapab sove lavi yon lòt moun. Se te yon plezi, babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.